All right. Wi, wi, wi. Haïti chérie. Bonjour, bonsoir tout le monde. Bonjour, bonsoir à tous et à toutes. Bonjour à le monde. Bonsoir à tous, partout dans le monde. Haïti chérie, bonsoir, bonjour. Alors, mes chers, aujourd'hui, nous allons aborder correctement, pourquoi pas philosophiquement ou normalement. Vous savez, maintenant, pense dans un autre jour, c'est plus bien notre chère fête du drapeau. Ayisyen cheri, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Alors, mes chers auditeurs, nous allons aborder ou parler kiyès ki Desalin nan, puiske nou konnen fèt drapo a rive semèn sa a. Tout mwa a se fèt du drapeau. Gen moun ki fete yon sèl jou, gen moun ki fete tout mwa a. Alors, mes chers auditeurs, chères auditrices, haïtiens, haïtiennes, mon nom c'est Jean William, Jean William, alias Kalimola, le grand Dessalines, mes amis, n'oubliez pas, vous voyez, ou wè drapo an nwa e wouj. Drapeau dessalinien, mes amis. Aujourd'hui, le sujet, c'est kiyès ki Desalin nan? Ki vrè non k ta pi, ki apwopriye notre cher Dessalines? An pasan, m ap salye tout moun ann Ayiti, tout moun Miami, New York, Canada, France, all over the world. Yemen, Africa, mwen salye nou. I love you guys. Kenbe la, reste branché. Ok. Alors, mes chers auditeurs, mes chers Haïtiens, Haïtiennes, vous savez que ce jour-là, le 18 mai, le 18 mai, c'est vraiment important pour nous. Alors, n'oublie pas, ici, nous parlons seulement d'haïtien et aussi du français, pourquoi pas. Se ayisyen nou pale isi an la. Alò, fèt drapo a rive. Facebook, sa k ap fèt. YouTube, sa k ap fèt. Instagram, sa k ap fèt. Alors, mes chers auditeurs, nous allons aborder ou parler correctement, philosophiquement, mes amis. Kiyès ki Desalin nan, mezanmi? Ebyen, rezon ki fè m vin ak sijè sa a jodi a, mezanmi, mes chers auditeurs, chères auditrices, rezon ki fè m vin avè emisyon sa, ou du moins de sujet aujourd'hui, puisque non seulement c'est 18 mai, se 18 mai, fèt drapo an, men il est important pou nou kapab pale kisa ki Desalin nan, mezanmi. Vrèman, nou konn sa Desalin nan ye, wi. Men gen de seri de non nou ba Desalin. I ok, men si w ap rele Yeshua, ou pa ka ap rele Jezi. Ou konprann? Byen ke chak mo sa yo gon egregò, piske Jezi an li, ou konprann, tout lemonn ap onore oubyen salye l, so ou konprann, sa vin fè yon egregò. De mèm, Ou pa ka pale de Yeshua pou nan Jezi, mezanmi. Ebyen, sa m vle di pa la, il est important pou nou kapab onore non Desalin nan. Ou konprann? Ba Desalin nan tout respè e onè l merite. Vous voyez? Alors, mes chers auditeurs, chères auditrices, ebyen, ase souvan m toujou tande ke Desalin se papa nou. Wi, se sa. Desalin se papa nasyon ayisyèn nan. Wi, se sa. Desalin se papa nou tout. Wi, se sa. Moun ba Desalin pote tout non. Yo di Desalin se papa a. Yo di Desalin se papa nasyon an. Sa yo, tout sa nou di Desalin ye, pase Desalin, i tèlman pou nou, depi se yon bagay ki gen, ki pouvwa, ki otantik, ki vrèman success oubyen powerful, ou kapab di l sa. Men menm lè ke ou kapab di sa, se tankou manman, manman se pa non manman w, men si se pita manman w ou ye, fò w rele l manman. Right? Ou pa ka wè manman w epi w ap di non manman w. Ou pa pale ak manman konsa. De même, ou pa pale ak papa konsa. Ou konprann? Manman se manman, papa se papa. Ebyen, pou m fè w konprann pandan ke m di manman se manman, papa se papa, gen anpil moun ki rele Desalin papa. M pa konn si gen moun ki rele l manman, men pli souvan m tande se papa, papa nasyon an, papa pèp ayisyen an. Tout sa yo bon. Men, repons lan m pral ban nou aprè. Ou konprann? Ebyen, m toujou tande moun yo di ke Desalin se papa nasyon an. Gen moun ki di Desalin se papa yo. Gen nèg kapital yo ki di w Desalin se papa m. Nèg Okap lan di w Desalin se papa m. Moun Okap, bonsoir. Cap-Haïtien, bonsoir. Les Haïtiens, bonjour, bonsoir tout le monde. Alors, m toujou tande moun ap pale, moun ba Desalin tout non. Prèske tout non yo ba Desalin nan, m pa gen pwoblèm avè yo non. Men, gon jan pou rele manman w. Ou pa ka ap rele manman w non l, non pwòp de manman w. Se pa pou di w se pa bon, men pour être sage ou être adolescent comme une enfant, ou un enfant, excuse-moi, alors, vous voyez, vous devez être, trouver le propre mot, le propre mot pour employer pou moun sa ki si enpòtan pou la nation, pou les peuples haïtiens, et aussi pour la race noire et pour la liberté. C'est ça la Dessalinienne. La Dessalinienne, non seulement notre père, jan nou di a, paske m di nou, m ap poze toujou, m pa vle just rantre nan manman koze an. So, m ap poze toujou pou nou pale kisa k Desalin nan. Enben Desalin, tankou mèt Bilolo Kongo, on gwo salitasyon pou mèt Bilolo Kongo, on gwo salitasyon pou Haïti Réveillé, vous voyez, on gwo salitasyon pou mèt Macriture, Ainsi, Maître Deronville, vous voyez, pou tout ekip Ayiti Reveye a, m swiv nou anpil, m voye yon gwo salitasyon pou nou. Ebyen, kisa Mèt Bilolo te di, mezanmi? Ebyen, Mèt Bilolo pale nou ke Desalin, se Dyesalin. Sa, c'est l'un de les réponses. Men n a prale toujou pase fò nou kapab presize non on moun ki chè pou ou, tankou m di w, si w ap rele manman w, ou pa ka rele manman w nan non pwòp li. Se pou w chèche sajès, imilite, pou w rele manman, ou rele papa. Ou pa ka ap rele papa w mesye baba, mesye blablabla, non. Ou rele papa w papa. Ebyen, c'est de même pou Desalin. Si n ap rele Desalin mezanmi, notre cher Diesaline, paske m gon lòt m ap ajoute Diesaline nan, fò n pa bliye se Mèt Bilolo Kongo, wi, ki pote mesaj sa a pou nou. E jou sa a, m pa janm bliye jou sa a, lè Mèt Bilolo di Diesaline. E answit m ap salye Mèt Jovany Guerrier. Mèt Jovany Guerrier, mwen salye ou. Ayibobo pou ou, mwen salye ou an gran jan. Wi, se ke Mèt Bilolo Kongo di ke Desalin est Diesaline. Vous voyez, m panse ke si w vle rele Desalin avèk imilite ou konpreyansyon, je pense que, mes amis, Dessalines, Dessalines est Diesaline. Diesaline, c'est notre Dieu. Diesaline, c'est notre Dieu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Mahin. Ya Mahin Hilaya. Assalamu alaikum, my brother. Alhamdulillah. Hope, see you, inshallah. I hope everything is good for you. Mashallah, baby. Shukran, shukran. Shukran. Alors, mes chers, n'oublie pas que Maître Bilolo Congo dit que notre cher Dessalines, c'est notre Dieu Saline. Écoutez donc, mes amis, vous voyez, puisque les mots ou les paroles ou les sons, les mots, les paroles ou les sons, philosophiquement, écoutez donc, les mots, les paroles ou les sons, philosophiquement, mes amis, ils sont des pouvoirs. Les mots, les paroles, les sons sont des énergies et pouvoitiques, vous voyez. Ebyen, poukisa m ap fè nou konprann pou nou kapab rele Desalin byen? Paske ou pa ka rele comme moi-même, mon nom c'est Jean William, on dirais-je, mon nom c'est Kalimola le Grand Dessalines, mes amis. Écoutez donc, le D, vous voyez, JWKGD, le D, c'est pour la Dessalinienne, mes amis. Écoutez donc, vous voyez le drapeau? Le drapeau dessalinienne, vous voyez? Yamahin, assalamu alaikum, habibi. Yes. Alors, mes chers auditeurs, chères auditrices, lorsque notre chère Dessalines, on ne peut pas l'appeler seulement Dessalines, mais vous devrez avoir, c'est ce qu'on appelle l'humilité. Vous voyez? Ebyen, moun yo, se pou nou gen sa yo rele imilite an. Et lorsque ça, alors là, c'est bien prononcer le nom de notre cher Dieu s'aligne comme notre cher maître Bilolo Kongo nous a dit et nous a déclaré pour nous instruire à apprendre humiliez vous devant notre cher Dieu Saline. Alors, mes chers Haïtiens, Haïtiennes, je pense que c'est important, c'est très, très important pour nommer notre cher Dessalines correctement, puisque Dessalines est notre Dieu. Dessalines est Dieu Saline. Nou sipoze rele Dessalines proper. Ou pa ka ap rele manman papa. Ou pa ka ap rele papa manman. Bon, kèlkefwa ou ka wè bouch lan chape, ou di bagay sa yo, manman oubyen papa ap mande, èske ou anfòm? Alors, il est important d'appeler notre cher Dieu Saline ses propres noms. Il y a pour moi, jodi a m pote de non pou Dessalines, deux propres noms. Se konsa pou nou rele Dessalines. N'oublie pas, ici nous parlons haïtien et du français, mes amis. Écoutez donc les mots, les sons, les paroles sont des énergies efficaces et aussi donc du pouvoir. Mes amis, il est important d'appeler correctement le nom de notre cher ancêtre ou nos pères, notre empereur, Dieu Saline. Il est assez important, mes chers, assez, assez important pour appeler notre cher Dessalines, mes amis, vous voyez. Alors, mes chers Haïtiens, Haïtiennes, n'oubliez pas de liker davantage, de partager, d'abonner davantage, mes chers. Et vous êtes branchés sur votre nouvelle émission, votre nouveau channel JWKGD, an nou pale ayisyen. Alors, ici, nous parle pas, nous sommes pas parlé créole ici, mais haïtien. Vous voyez? Nous sommes parlé ici dans cette channel ou cette nouvelle émission. Nous sommes parlé ici du français. Premièrement, d'haïtien. Deuxièmement, du français. Vous voyez? Parce que les Haïtiens, écoutez donc, mes chers Haïtiens, les Haïtiens, les Haïtiens, mes chers, nou pa pale kreyòl, nou pale ayisyen. Et n'oublie pas, comme je l'ai toujours dit, nous sommes les plus forts. Et comme toujours, je l'ai toujours dit dans votre émission que Non, c'est-à-dire, mes chers, j'ai toujours dit que la connaissance est l'esprit. Vous voyez? La connaissance est l'esprit. Et lorsque la connaissance est l'esprit, alors que l'esprit et la compréhension emportent sur les matières. Vous comprenez, mes chers? Une autre fois. Ankò, écoutez donc, la connaissance, mes amis, est l'esprit, l'esprit et la compréhension emportent sur les matières. C'est pas ça le sujet aujourd'hui. Le sujet, c'est de parler de notre cher Dessalines, notre sauveur. Vous voyez, notre sauveur Jean-Jacques Dessalines, que la lumière soit, que la lumière soit, que la lumière soit pour tous nos ancêtres, ma mère, mon père, tous mes chers ancêtres, je pense que la lumière soit. Vous voyez? Alò, nou pa ka ap rele Desalin papa. Nou pa ka ap rele Desalin manman. Écoutez donc, mes amis, il est important pou nou kapab rele Desalin jan l ye an. Premyèman, mwen di nou Dessalines est notre sauveur. Et encore, notre cher maître Bilolo Kongo nous dit que Dessalines, c'est Diesaline. Grande salutation pour cher maître Bilolo Kongo, ensuite tous les maîtres Haïti Réveillé et ensuite maître Giovanni Guerrier, mwen salye w. Alors, mes chers, il est important de prononcer ou d'appeler là où le personne normalement ou correctement, puisque les mots, les paroles et les sons non sèlman an vi, efikas, pouvwatik, enèjetik e pwisan. Les paroles, les sons, les mots sont puissants. C'est pourquoi je vous prie, mes chers Haïtiens, Haïtiennes, de comprendre que notre cher Jean-Jacques Dessalines, non seulement notre Dieu, comme notre cher maître Bilolo Kongo nous a dit, c'est Diesaline, mais aussi donc Dessalines est notre sauveur. Li pi bon pou n ap rele Desalin sovè a papa. Dessalines notre sauveur. Bon, si nou rele Desalin mon sauveur la, e kounye a Desalin parèt wi. N ap rele bagay ki p ap tande nou. Desalin tout akote nou. Mwen, se Desalin wi. Desalin. JWKGD, le D c'est pour la Dessalinienne, mes amis. Vous voyez? Alors, mes chers auditeurs, chères auditrices, Haïtiens, Haïtiennes, n'oublie pas d'abonner davantage, de partager. Et n'oublie pas notre drapeau. Notre drapeau, c'est plutôt notre drapeau, c'est plutôt le noir et le rouge. Facebook, WhatsApp, kòman nou ye, sa k ap fèt? WhatsApp, Facebook. Facebook, what's up? What's up, what's up, everybody? I'm sorry, everybody. My phone in charge. Facebook, sa w ap fè la, Facebook? Hold on, moun yo. Mes amis, mes chers auditeurs, restez branchés. Restez branchés, mes amis. Alors, mes chers auditeurs, chers Haïtiens, Haïtiennes, un petit moment, s'il te plaît. Alors, mes chers auditeurs, chères auditrices, n'oublie pas que Dessalines est notre cher sauveur. Alors, je pense qu'il est important d'appeler Dessalines notre cher sauveur. Il est plus bon que pou n ap rele Dessalines papa, byen ke papa pa yon pwoblèm, men il est important de humilier vous, d'appeler quelqu'un qui a énorme importance pour vous. Vous voyez, il est important de l'appeler correctement ou normalement, pourquoi pas, puisque notre cher Dessalines, le nom c'est Dieu Saline ou notre Sauveur. Ebyen, Ayisyen m yo, se te sèl sa m te gen pou m te di nou jodi a avan, piske tout semèn sa a se fèt drapo. Ou konprann? Gen moun k ap ret tann 18 me, gen moun k ap ret tann 19 me, gen moun k ap ret tann 20 me. Mwen li m pa ka tann, m pa nan rete tann. Tout mwa a se, tout mwa a se fèt Desalin. Sa k ap fèt moun yo, kòman nou ye? Alors, mes chers, Dessalines, c'est notre cher sauveur. Dessalines, c'est Dessalines, mes amis. Ebyen, drapo a sipoze chanje. Paske pitit Desalin yo se moun nwa yo ye, byen ke pitit Desalin yo blan tou. Paske Desalin nan li menm, depi w, si se yon blan w ye, ou imilye w. Pa imilye w nan yon sans de respekte, men si w gran, ou desann ba. Se sa a wi, Desalin respekte nan lòt moun yo epi rele yo nwa. Ou konprann? Depi w gen amou pou Desalin, Desalin renmen w. Men, ou pa ka di w ap tiye pitit Desalin pou w respekte Desalin renmen w. Desalin pa achte figri. Desalin pa achte figi. Si yon nèg se yon nèg ou ye, met gason sou ou pou w ka kanpe devan Desalin. Oubyen Desalin ap drese w. Desalin pa nan afè dezòd. Dessalines, notre cher sauveur, mes amis. Dessalines. Gen moun ki rele Dessalines empereur. Pour l'empereur, oui. Pou papa, oui. Mais pour l'empereur, je pense, Dessalines est plus fort ou plus élevé que l'empereur. Dessalines est tout à fait Dessalines ou notre sauveur, non pas empereur, mais on peut l'appeler l'empereur, mais plutôt Dessalines ou notre sauveur. Je pense l'empereur, c'est pour le roi Henri Christophe. Je pense le roi Henri Christophe, c'est l'empereur de la nation haïtienne. Pas Dessalines. Dessalines, oui, il est un roi, il est un empereur. M di w sa, Dessalines nan se tout bon bagay yo nèt, tout gwo fòs yo, tout gwo non yo se pou Dessalines. Men si w vle rele Dessalines, Dessalines est Dieu-Salines ou notre sauveur. Paske fò nou ranje sa. Fò nou ranje jan n ap rele zansèt nou yo. Nou pa ka ap rele zansèt yo nan yon non ki pa non yo. Ou wè, si w ap rele manman w epi w rele manman w non pwòp lan, i oke, men i pa fè, i pa, ou konprann, paske fò gon imilite lakay ou, ou pa ka ap di manman w, o, madam Jan, madam, no, se pou rele manman w, manman, ou rele papa w, papa. Vous voyez? Alors, je pense c'est tout pour aujourd'hui. Il est important de parler tout le temps. Et n'oublie pas de liker, d'abonner, mes chers, de partager. Alors, avan m ale, m pral fè yon ti intro pou nou. Se yon bagay pou m ta fè avan. Men kòm se avan m prale, m ap ban nou intro an. Oh, il est 30 minutes. Se 15 minit m t ap fè, wi. Men m fè 30 minit. Mes amis, mes amis, notre cher Dessalines, notre cher Dieu Salines est notre sauveur. Ebyen, jodi a, sèl sa m pote pou nou, m pote de non pou nou, se Dieu Salines ou notre sauveur. Ebyen, m pral fè yon ti intro pou nou moun yo. M pral desann beat lan pou m ka fè ti antre sa a. Alright, mes chers auditeurs, le intro dit que Ayiti cheri. Ayiti. Ayiti cheri. Ayiti cheri. Ayiti cheri. Ay, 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 Ayiti cheri, mwen renmen w anpil. Ay, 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 Ayiti cheri, mwen renmen w anpil. That was the intro, mezanmi. Mizik lan pa toutafè aujourd'hui, men se pou fè ri e pou fè w kontan. Ayiti cheri p ap peri. Le drapeau c'est noir et rouge. N'oublie pas. Alors, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous remercie à tous et à toutes. M t ap espekte Ayisyen te nan live lan. Mwen wè se anpil etranje nan live lan. Des Arabiques. Assalamu alaikum, Mahin. Je suis très content. Vous voyez? Je suis apprécié ça, vous voyez? Alors, mes chers auditeurs, je pense que c'est tout pour aujourd'hui. Une autre fois, à la prochaine. Merci encore à tous. Bonsoir et bonjour philosophiquement. N'oublie pas, notre Dessalines est notre sauveur. Bonsoir à tous, bonjour, philosophiquement. Encore une fois, à la prochaine. Merci à tous. Facebook, WhatsApp.